Lapè Bondye ak legliz, nou ka chita. M te resevwa anpil mesaj, anpil tèks pou moun ki pa t janm ka wè pastè Sonson yo. Madanm poze w non. Poze w m la, relax ou. Tèt frèt. Pou moun ki pa t janm ka wè pastè Fritson Sévère yo, m te entèdi l mikwo depi avril. Se sèl pi bon zanmi m gen legliz la. Nou dòmi menm kote chak jou, nou nan lari chak jou. Tout kote m prale, nou pa kwè yon moun legliz la ki pa toujou wè m, ou pa pou wè m yon kote. Sa ka rive misye yon kote m pa la wi. Men, paske gen kote li pap mennen m. Mwen depi w wè yo di w men machin mwen la, m la, sa w konnen l la. M pa janm sòti san li. Depi w wè m nan lari, m yon kote, konnen misye la tou. M poko janm al yon kote san misye. Tande byen wi peyi a. Pastè lòt legliz fè kritik, yo di w pa ka gen talan, e pastè w ye, pou w nèg entèdi w mikwo, kite legliz la, abandone legliz la, al fè wout ou, bay vag. E m pa janm di misye anyen. Men yon lè m tande misye k ap kite yon vòz pou yon pastè, li di pastè a, dat m zanmi avè w, dat m byen avè w, ou pa janm ban m konsèy pou m sot nan peche. Atè pandan nèg la ap entèdi m fè peche kounye a w vle m kite legliz la paske l ap tòde m pou m sove? Nèg la vle m sove, w vle m kite legliz li paske w vle l vle paske l vle m sove? Di a monchè w pa bon, w pa bon, epi w ap griyen dan a nèg la. M pa janm di l si m te tande mesaj la, si m pa t tande l. Epi m still kontinye tòde l. Manman m ap plenyen, manman m ap joure l chak jou, manman m ap di konsa, non, ou pa pastè, pa pran mikwo, tout jounen w avèk pa pwofèt, pwofèt ap regle afè l la, ou pastè w ye. M di misye ret la. Maten an m panse misye beni nou la, nou pa frape men n pou sa? M pa t gen anpil bagay avè l, m te jis mande misye pou l prezante legliz la yon moun. Prezante legliz la yon menaj, yon fiyanse. Se ke l fè, tout moun, depi se pa ou yo te prezante, bay vag. Abandone. Ou ekspire. Ou anile. Depi se pa ou yo te prezante dimanch 14 lan, jou Ajantin t ap chanpyon an. Ou ekspire. Ou anile. Mwen mwen, depi ou pa rele Pierre Judith, ou ekspire. Dimanch 14, nan maten, yon gran asanble sèvis, kote yon predikatè, Bèdolis, fin preche la, levanjil touche nèg, epi nèg la deside prezante fiyanse l, epi m di men mikwo. Wè? Li menm jou a m di misye pran mikwo, pran legliz la, m ba ou sa. Pa isi a pa gen pastè. Sèl misye kòm pastè m te genyen, men piske l potko ka prezante yon moun, e moun, e m pa konn sa k pase, misye genlè fini l fin prezante a chalè anba pye l, li di li p ap rete non. Li pa ka ret pou kò l ankò non. Fò n degaje m la. Kounye a la, aktyèlman m ap pale avè w la, e degaje m ap degaje m la pou m wè si m ka plop. Ok. Sa vle di kisa? M mete zo kòt la pou misye. Misye manke zo, misye di m li manke, li santi l vid. Misye di m santi gon bò nan kò l ki vid, li pa ka ret ankò. Si nèg la di li wè yon bò nan kò l vid, li wè l fou, kòt la manke. Sa vle di m pa vle nèg la al mouri sou kòt mwen. Mwen oblije fè yon fason, m klop, m foure yon kòt nan kòt li la. Pa twò lontan, semèn k ap vini. Natirèl. Semèn k ap vini la. Konprann mwen? Nou mete kòt la san pwoblèm. Yon moun ka gen tout pwoblèm avè m. Tande sa m ap di la a. Yon moun ka gen tout pwoblèm avè m nan fason m pale, nan fason m dirèk, paske m tripotay, paske. M konvèti. Pandan tout sa w wè m gen yo, m se kretyen. On nèg ka pa vle wè m, on nèg ka di m dyab, m sesi, men avan tou m se kretyen. M ka tripòt, m tripòt vre. Se pou depi m timoun tripotay. Pou tripotay la depi m piti, depi m piti m tripòt. E wè pou m pa wè pou m pa pale. Depi m wè m ap pale. Dèfwa yo konn peye m pou m pa pale, m mare kè m. Si yon moun di m yon pawòl sou yon moun, ou di m pa di sa, kou m wè moun nan m sispèk se kou moun ki vòlè wi. Kò m grate m wi, m santi m deranje. Depi ou di m yon pawòl sou yon moun, ou di m, a, m ap di w pawòl, pa di entèl sa non. Gade depi m wè moun ou di m pa di sa, woo! Malè tout kò m manje m. Paske m wè, m pa ka kenbe pawòl la. Hein? M ap ri moun nan ap sispèk. Konprann moun nan m ap ri. Moun nan ap sispèk. L ap sispèk yo di m bagay sou li. Paske m ap ri. E konsa, e pa fòt mwen, e konsa m ye. E gate m gate. Exact le garçon! E gate m gate. Se sèl bagay. Tande, mwen antanke pwofesyonèl, depi w wè se nan biwo m antre, Ou gen randevou espirityèl avè m. Ou diskite yon bagay, sof tè k ap konnen l. Antanke pwofesyonèl, m gen sekrè pwofesyonèl. Ou wè sa w pale avè m, pa gen pèsòn moun sou latè k ap janm okouran l nan domèn pa m. Men si e tripotay ou vin fè avè m, hey! Wouyy, ou antrave. Pwoblèm yo milti. Ou mele, m di w. Ou pale yon moun mal avè m? Si w pale yon moun mal avè m, e nouvèl ou ban m bay moun nan wi. Mesaj ou ban m ba l. Paske mwen m ap di l sa kanmenm. M ap di l ou te pale l mal avè m. Konprann mwen? M ap di sa, m ap di sa, m ap di sa. M gon pastè m te kontre yon kote avèk yon fi. M wè l. N ap ri, n ap bay blag, n ap bay blag, n ap bay blag. Epi m pa konn sa k pase, lè l rive lakay li, li rele m nan telefòn. Epi telefòn li sou spikè. L ap bay blag, madanm ni la, m di, a! M panse madanm mwen pati, l pati, epi m te wè avèk yon fi yè, frè. Hey! L ap voye apèl la, apèl pa ka ale, pa l ap pale epi m di, hey, kite m pale. Ou wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan min ki moun non. Kite m pale mwen menm. Te kite m wè w, depi w kite m wè w, fò w dakò pou m pale. Ay, m te wè. Pa pale sa m pa wè. Se sèl bagay m gen ankò lakay mwen. Depi yon moun pale m mal, m konnen w pale m mal. Ou kite m okouran, se ou ki te pale m mal. Lè m ap pale w mal, m ap ajoute, m ap met sèl, m ap met magi, m ap met epis nan pale mal la. M gon jan m ap pale w mal, w ap santi pale mal la rive sou ou. Mwen menm e konsa m ye, moun pa pale m mal. Konnen w pa konnen, depi w pale mal, m ap pale w mal tou. M ap kale do w. Dayè mwen menm m gen asosyasyon m. Kisa? M gen asosyasyon pale mal mwen menm. M gen ekip mwen. Ou menm w ap, e moun w ap touye. E moun w ap touye. Men m fè ti dwèt mwen konsa, klòp la. Nou deplase la. E tap, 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 tap. Mwen menm m gen asosyasyon m pou n pale moun mal. Ou menm w ap chache moun fè tripotay ak moun, mwen menm tou gen ekip mwen la. Tande byen wi peyi a. Men m fè tap, m fè ti jwèt pou konsa, tap! M deplase la, aprè tout ekip la deplase m, rip! N al kale do entèl. Sa se gen isi? Sèl, ay n ap dekale do. Dyak la w la, mwen sispèk. Wouyy Djaka Djaka konnen lap fè ti tripotay nou lè nap pale yon moun mal nou pale mal Djaka pwofèt. Nou pale w mal. Lapè avè w. M kontan wè nou. E fòk mwen di nou byen, depi m pa wè nou m pa alèz. M se sèl moun ki gon legliz depi l pa wè fidèl yo l pa byen. Otomatikman m pa wè nou, m gon chagren nan kè m. M tris. Men lè m wè nou la a, m santi m byen. Bat bravo pou tèt ou. San ale pi lwen, mwen p ap rete. Men timoun mwen yo di m chak lè m pran mikwo fò m ba yon mesaj de la parole. Se sa yo di m. Presyon k ap bay, kòve ban m pil chalè. Timoun yo mande pou m preche, chak lè m pran mikwo la fòk m preche. Men jodi a m p ap preche, m pa vin preche maten an, paske jèn sa ta sipoze fini a midi. E m ta sipoze vini. Men, sa m vle pataje avèk nou jodi a. Maten an m vle pale avèk ou. Ou te mèt pale. Bay moun ki gen plas yo antre. Pou m mande ou menm ki nan sal la pou ka fè yon diferans ant la parole de Dieu et la voix de Dieu. Moun k ap pale a, souple, moun k ap pale a, sa w konnen gen, pa genlè gen moun ki pa t kenbe plas pou moun, yo pa jwenn plas. Afè kesyon vin nan jèn ou ret lakay ou granm maten moun pa vini ou kenbe yon ti plas pou li lè w mete kote w la lè l vini pou l chita. Pa gen bagay konsa non. Se bay moun ki gen plas, moun ki la chita wi. Pa gen afè kenbe plas pou moun non. Diferans ki egziste ant la parole et la voix de Dieu. Èske m pa t esplike w sa deja, Mesye Stanley? Kisa m te di w nan diferans ki gen ant la parole et la voix? La parole de Dieu est pour nous tous. La voix de Dieu est personnelle. Èske w la avè m legliz la? La parole de Dieu est pour tous, mais la voix est personnelle. Jodi a si m ap pale de pawòl la, m ap pale tout moun ap tande l. Men nan mesaj m ap bay de pawòl la, w ap santi gon grenn ki touche w. Sa k touche w la se lavwa. Konbyen moun ki di amèn pou sa? Vwa Bondye se li k pral chanje w la. Se vwa k pral di w sa w ap fè a pa bon, men pawòl la preche, jodi a m twouve moun legliz trè. Dènyèman m t ap di sa, moun k ap mete moun deyò legliz yo ak lang nou, tripotay k anndan legliz la, fèzè, moun k ap pale moun mal anndan legliz, k ap veye moun k anndan legliz la. Veye moun ki deyò pito pa veye moun k anndan paske evite mete moun ki vle vini yo deyò. Nan mes, lè yon mesaj ap preche nou legliz, Message de la parole. La parole ap preche tout moun ap tande, men la voix de Dieu. Sa poko rive w, epi gon mesaj kap preche w santi avè w yap pale? Exact le garçon! A si w di amen, di amen. Pandan yap preche, pandan yap pale yo de yon bagay, ou santi se anndan lakay ou. Ou santi se lakay ou mesaj ap preche. Sa kap di ap travèse w. Dimanch lan, mesye Bernolus, ki pat sou mesaj e te anivèsè l, m te ba w kòb pou fèt ou a wi frè m. Fò w pale sa tou wi, pa preche sèlman non. Fò w di w te vini m ba w kòb pou fete. Konprann mwen? Dimanch lan pandan Bernolus ap preche, kote m chita a, gon madanm ki chita nan do m nan, Lapawòl, lavwa ap endike l nan mesaj la. L ap ranpli, epi m santi sa l ap, k ap travèse l la ap mache nan mwen. Lapè avè w? Pandan madan Jan ap ranpli nan do m nan, m santi pawòl Bèdolis ap di ap touche kèk moun ki nan asanble a. Men moun w ap touche, konprann sa? Pastè yo pa pral vin pa janm di nou sa. Predikatè k ap preche yo pa janm di nou sa. Lè gon mesaje k ap preche, lè w santi gon mesaj ki frape w, se pa mesaj la k frape w, se lavwa de Dye k antre anndan kè w. Valè moun ki la, poukisa se ou l touche? Moun k ap preche a pa ret lakay ou, li pa abite bò kote w, li pa konnen w ditou. L annik jis ap ba w mesaj e w santi kòmsi anndan lakay ou l te, ou santi sa avè w l ap pale. Piske w santi sa avè w l ap pale, se lavwa k vle retire w nan sa w ye a. Leve men w di, Vive la voix de Dieu. Kounye a, èske zòrèy ou ouvè pou tande lavwa? Kòman m ap fè tande vwa a? Vwa pa, ou p ap tande vwa Bondye nan zòrèy sa w gen la. Zòrèy ke w gen, e pa ladan l w ap tande vwa. Èske n konnen kretyen gon zòrèy yon kote pèsonn pa okouran? Ou p ap tande vwa Bondye pandan ou chita la, e vwa Bondye m santi, si vwa Bondye ap pale avè w, ou pa pral tande l pandan m ap pale la. Pèsonn nan pa ka tande vwa Bondye pandan m ap pale la. Paske gon lòt zòrèy ke ou genyen lè w se kretyen. Tout moun k ap sove gon lòt zòrèy. A, fè m tande amèn. A, m tande amèn, m tande. Tout, menm lè w pa kretyen, menm lè se nan mond la w ye, menm lè se yon ougan ou ye, menm lè w se yon masonlòj, menm lè w se yon ozekrisyen, menm lè w, kèlkeswa tip de moun ou ye a, depi w se moun pa Bondye, w gon lòt zòrèy. Kounye a, ki bò zòrèy sa ye? Zòrèy sa se yon zòrèy konsyans. Zòrèy sa anndan w, li nan nanm ou, li nan konsyans ou. Zòrèy k ap di w, ki tande pandan m ap pale la, w santi konsyans ou repwoche w di m pa t dwe fè sa, se yon zòrèy. Se vwa a k ap pale avè w. Jodi a, mande pou nèg predikatè yo al preche anba. Yo panse se pou m ka minimize yo, pou m ka di yo pa levanjil. E pa pou sa m te di al preche anba. M te di nou entèdi preche moun legliz, al preche Vilaj de Dye, al Kanaran, al Matisan, al Maryani. Se paske m santi la petèt gon vwa. Si w se predikatè vre, fè vwa a rive. Petèt gon moun ki ka ap tande yon mesaj. Pandan zam nan nan men l lan, l ap tiye moun, l ap fè bagay epi pandan w ap preche, epi lòt zòrèy la ap tande yon lòt bagay. Natirèl. Fòk nou ka fè l. Si n pa t konn si kretyen gon zòrèy anndan l jodi a m vin di w konsa moun ki legliz gon lòt zòrèy. Paske vwa Bondye p ap pale avè w jan m ap pale avè w la, w p ap tande l pale. Men l ap dikte w. Èske w la? Lè w tande yo di yo ekri labib enspire de Dye a, se pa desann sa jan desann vin bay bib la, se nan dòmi, se pandan nèg la chita konsa, epi vwa ap di l. Lapè avè w wi legliz la. Dimanch m gen fòmasyon m ap fè dimanch. Dimanch m ap fè fòmasyon e m ap fè yon konferans. Dimanch m ap fin sèvis a midi. Tande sa. Dimanch, se mwen k ap pran lapawòl an asanble, ap gen lekòl dominikal. Se vre aprè lekòl dominikal m ap antre nan fòmasyon dwat. Ti konpè m ap an dirèk dimanch. Timoun mwen yo di fò m met lòt Mackenson nan ki kache a deyò. Bon m chwazi dimanch, dyak la dakò l, tout moun dakò l, yo di m mete Mackenson moun pa konnen an deyò. Bon m ap mete l deyò. Si gon moun ki vle fè yon koreksyon, ka fè l. Men m ap montre nou lòt aspè nan mwen ke n pa okouran. Si w vle di amèn, di amèn. Vwa k anndan an. Moun ki pou tande vwa Bondye se moun ki dwe sove. Si gen moun la k poko janm tande vwa Bondye ou lwen. Diferans ki egziste ant la parole et la voix. La parole est pour tous, la voix est personnelle. Konbyen moun ki di amèn la? La parole est pour nous tous, la voix est personnelle. Lè vwa Bondye ap pale, li pale a yon moun dirèkteman. Men lapawòl, tout moun ka tande lapawòl. Men vwa pa la kon grenn moun. Pandan m ap pale la a, si gen yon vwa k ap touche w, l ap touche w. Bon, talè konsa m gen pou m bay yon pwofesi. Lè m bay yon pwofesi nan asanble a, tout moun tande l. Men pou moun li yè, ou gen yon kè sote. Si w vle di amèn, di amèn. Lè pwofesi pa w la tonbe nan men w, baw, depi se pou ou li ye, ou gon lòt. Ou santi yon batman kè, ou santi yon palpitasyon. Èske w la a? Ou santi nan ou menm, gon bagay ki di sa pa pou lòt moun, menm lè ta gon lòt moun ki leve, men sa se pa m li ye. Si w vle di amèn, di amèn. 10 moun ka nan menm sitiyasyon. 15 moun ka nan menm sitiyasyon. Nou ka ap andire menm bagay. Epi gon pwofesi k bay la, ke ou nan menm pwoblèm avèk moun nan, pwofesi a se pou ou dirèk, se non w ki moute. Menm lè se menm sitiyasyon w ye avèk entèl, men moun ki fè, li fè efè sou li a. Se li k ap libere. Èske m tande amèn la a? Èske m tande amèn la a? Jodi a, m gon grenn bagay ke m ap di nou la. M vle fè espirityèl fizik. M vle sa k ap di yo, sa ki ekri yo, vini sou fòm. Amèn. M vle lekriti, liberasyon, Sa ki di, sa ki ekri yo fèt sou fòm. Espirityèl, fizik. Si gon bagay ki te ekri, on mo pwisan. Des mots puissants. Kisa m di? Pandan gode a nan men m, li gen yon enèji ladan l, epi m di yon pawòl sou enèji a, epi ou bwè l, epi mirak la fèt. Si w vle di amèn, di amèn. Fizik. Ann nou detache espirityalite a. Ann mete espirityalite a sou fòm. Dlo a nan men w, nou di pawòl sou dlo a, epi dlo a fè sa l te dwe fè a. Èske w la a? Sa k nan men w lan, ou transfòme l. Ou gon mango nan men w, menm lè w fè kansè, yo di se yon tretman pou kansè, epi mango a fè yon tretman kansè. Men pafwa, nou tèlman pa kwè nan tèt nou. Si gen 5 moun nan asanble a ki kwè nan yo menm jan avè m, nou libere wi. Konbyen moun ki renmen m la? Moun ki renmen m leve men anlè. Moun ki renmen m. E pa, m pa pale, m pa pale de lòt santiman dwòl. Santi moun ki renmen m. Desann men w. Èske n konnen se moun ki plis renmen m la se mwen? Pa gen moun ki renmen m pase m. Moun lakay mwen konn etone. Manman m konn ap di, bon, sa w konn tande w konsa? E w k fin di afè w ap tande yo ankò? Je m'aime moi-même. Mwen renmen tèt mwen pase tout moun ki egziste sou latè. Gen de maten m konn leve m met yon miwa kanpe la m ap gade m di wa Mackenson ou bèl gason vre. Pa maten m ap sòti la m di timoun yo met miwa, bon tout tan m pa wè miwa pou m gade m p ap sòti non. M leve la m pran miwa m mete la m ap gade tèt mwen. M ap gade m nan miwa m di kèt ou pa lèd non mèt la. Fè prestans. Kale kò w. Epi m di, wou Jezi ou fè l vre? Ey! M p ap kite moun vin renmen m plis pase m. E mwen k pou renmen tèt mwen. M dwe renmen tèt mwen plis pase tout moun. Dèfwa m konn anvi fè yon bagay ki mal, m di, ey, Mackenson wi, atansyon pa la. Ou se Mackenson la pa la. Èske w konprann sa m vle di a legliz? Se Mackenson Dorilas ou rele w gen gwo non moun konnen w pa fè wout sa a. La pa liy ou. Men si m pa t renmen tèt mwen gen yon pakèt bagay m t ap fè. Yè m genyen yon m gen 2 fidèl ki vin kote mwen, m te laba epi pandan m vini epi le moman m te nan yon apèl avèk yon fi k ap mande m renmen. Kisa? L ap koze, m ap tande l. Li gen pawòl, li gen pawòl. Non, m pran lapawòl, m pran pawòl, m pran pawòl, m pran pawòl, m pran pawòl, m pran pawòl. Lè m di l, a, m gen de fiyèl ki vin kote m la, il fò ban m yon ti tan m gate l. Li di, non, m p ap jwenn ou ankò nan telefòn, fò tou tou ban m yon repons. M di, a, ou te kòmanse konvenk mwen, si w pa kite m ale, m ap chanje ide wi. M te kòmanse sans, m kòmanse, ou kòmanse touche pwen sansib mwen. Wè, m di l, wi, talè ou mèt ale, m ap rele w talè paske m santi w kòmanse rive sou mwen. Ey, pawòl yo kòmanse touche kè m. Ay, gen pawòl, gen pawòl. Wa! Medam, medam, nou jènjan. Non, nou jènjan. Anpil, nou jènjan anpil. Se di m di l, a, m prale, m gen de fidèl ki vin kote m la, fò m resevwa paske se ti, e pitit mwen, e moun legliz la, m pa ka pa resevwa yo. Men ban m yon ti tan. Li di m, non, m p ap jwenn ou ankò nan telefòn, si m ap rele w ou p ap pran l, ou pral wè mwen menm ou p ap vle pran apèl la, tou ban m yon repons pou m konnen m asire. M di, a, m poko ka ba w repons kounye a. Pase ou kòmanse konvenk mwen pase m pran pawòl. Pawòl yo rive sou mwen. M pa ba w manti si l gen kòb m dakò. Pral fè moun, w al fè moun a kòb pase mizè? W ap fè moun a kòb plenyen? Moun a kòb pa pase mizè non frè. Nèg a kòb wi. Fanm a kòb lè pase mizè ak moun. Ah ah. Fanm a kòb depi lè moun a kòb pa nan pase mizè non. Pa gen plenyen moun a kòb. Men pa vre, m M gen moun ki ofri m kòb m pa pran, anpil fwa. Sa se yon blag. Tout moun legliz la konnen se yon blag. M gen moun ki ofri m gwo lajan m pa aksepte. Paske m pap sal imaj mwen poutèt lajan mwen menm. Gen kote m pap janm antre menm lè yo ta ofri m lò ak dyaman. Tout moun konn sa deja. Sinon m t ap gentan lwen deja. E m jwenn anpil òf pou m te lwen. M jwenn yo ofri m anpil bagay, men m refize yo poutèt laglwa. Si w vle di amèn, di amèn. Gon pakèt bagay m refize poutèt non Bondye. Gen kote m pap janm mete kò m. Gen kote m pap janm antre. Paske depi si w kwè nan Bondye tout bon vre, depi pòt sa fèmen, gon lòt pòt k ap ouvè. Di amèn. Si ta gen youn nan nou la, gon moun ki vle abandone nou, kite l ale. Pa fòse l. Si ta gen youn nan nou la, ki ta gon moun nan wout nou, ki sou chemen nou, nou wè l vle ale, lese l. Ou wè pòt ki fèmen an, gon lòt pòt ki pral ouvè pi devan. Ou mèt tann. Men se konfyans pou gen. E pa nenpòt moun non, se moun ki kwè nan Bondye. Mwen menm m pa janm fè betiz pou anyen. Tout sa m jwenn kòm opòtinite, menm lè w ale, m toujou espere Bondye ap voye yon lòt. Tout sa Bondye ban m. Jodi a, se ou ki bon pou mwen. Se ou k ap itil mwen, ou k ap ede m, ou deside ale, m p ap fòse w rete. Paske m konnen Bondye ap ouvri yon lòt pòt kanmenm. M kwè nan Bondye m nan. M pa konn konbyen moun ki kwè ladan l menm jan avè m. E kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye, tande. Bondye ka fè tout bagay. Bondye ka fè sa lòm pa espere. Dayè, gen de moun ki nan vi w kale, s on byen bon mal. Gen moun ki kite w, ki te nan vi w, ki kite w, s on byen l fè pou ou, e pa yon mal li fè w non. E madanm tande sa m ap di a la. Gen moun ki te nan vi w, ki kite w, s on byen l fè pou ou, se pa yon mal. Sèl kote l fè mal, se paske anpil fwa nou nan relasyon avèk move moun, li kite yon vye espri ki rann lavi nou vin mizerab. Se la l mal. Men gen moun k ale nan vi w, s on byen l ye pou ou, s on pòt li te bare, pòt la ouvè. Dènyèman m t ap fè yon fòmasyon pou kèk jèn legliz la, m t ap di yo pa antre nan relasyon ak nenpòt moun. Paske gen moun ou an relasyon avè l lavi w fini otomatik. Se gade w gade w wè mizè pandan 25 an, 30 an, 40 an, 70 an, ou toujou nan mizè. Paske lyen ki twouve nan lyen ki ou retwouve nan moun nan relasyon seksyèl, espri sa p ap brize fasil e l p ap abandone w fasil. Paske se ou ki t al chache l. Sa konn pran plis ke 14 an. Sa ka pran plis ke 14 an. Imajine w 14 an nan mizè. Alò, ou pa janm konnen si jodi a la, ou ka marye epi espri ap swiv ou. Amèn. Leve men w di glwa. Kriye glwa, alelouya. M retounen kote m te ye a. Lè w nan diferans ant lapawòl e lavwa, e mesye evanjelis, predikatè, adoratè ki la, vwa Bondye ka pale avè w nenpòt fòm. Depi gon predikatè k ap preche, li rive nan mesaj lapawòl, espirityèl, fizik, gen bagay k ap di k ap rive sou ou, se lavwa Bondye k ap pale avè w. Depi w abitye tande vwa Bondye, sèke w se moun Bondye tout bon. Lapè avè w legliz la. Tout moun ki abitye tande vwa Bondye, w se moun Bondye. Sa ka rive w nan mond lan. Oh Lespri m di m gen de nèg ki bòkò la se pastè yo ye, y ap tounen. Gen de masonlòj ki pastè. Gen nèg k ap leve mò la ki se pastè. Paske depi vwa Bondye pale avè w, sèke w se moun pa l, to ou ta w ap antre. Dan lavi, w ap bezwen ènmi pou w avanse. E ènmi sa, se li k ap pasaj pou w pou w rive kote w prale a. Si se li k dwe mouri pou libere, ke l mouri ou libere. Konbyen moun ki di amèn? Lè w pa konn ènmi w, soufri plis. Men lè w konn ènmi w lan, w ap kenbe kiyè w kout e w ap tann jou l. Legliz la pa di amèn la. Lè w pa konn ènmi w, ou soufri plis. Jodi a, nou wè sa pale mal fè m? Nou pa wè sa kritik fè pou mwen? Lè moun ki pa vle wè m, m gen yon ti kòb disponib, m met yon ti kòb disponib pou blogè yo. Chak blogè m kwaze ki di m ou se yon blogè ki te poste m, m fè w kado yon 100 dola. Lè blogè yo poste m, lòt pastè pran videyo a pou yo fè, pou yo ka minimize m, epi nan minimize m, m pran lemond. Èske w konprann sa m ap di a la a? Pandan pastè yo ap joure m, m ap fè gwo kè ti yo epi m fè mond lan. Kounye a, chak blogè m kwaze pou di m se blogè w ye. Ou montre m paj ou, montre m se ou k blogè a, m fè w kado 100 dola. Paske se gras a yo, blogè yo itil, se gras a yo k fè m rive la. Pa pale yon blogè mal anfas mwen. E tout blogè ta do rich. Tout, pou mwen menm, tout blogè, nèg k ap koupe ti bout videyo, poste yo ta do rich. E fò m met bagay sou kèk. Chak blogè m kwaze, depi m kwaze ak yon blogè, li di m se blogè entèl wi, mwen k konn poste w tèl lè wi. Kenbe sa nan men w. Exact les garçons! Pa nou pa gen anyen n ka fè pou yo. Nèg on pakèt nan nou la, se blogè k fè moun konnen. On pakèt nèg ki pastè, on pakèt nèg ki lidè, se blogè yo. Pandan y ap fè blag avè l, y ap fè moun ri, epi yo mete yo, yo fè moun konnen w. Tande! Kite yo pale w mal. Chak moun ki la pou w reyisi fòk ou ènmi. Ou pap ka reyisi sanw pa gon moun kap anmèdew. Natirèl. Fòk gon moun kal fè maji pou barew, pou Bondye wè nesesite pou levew nan figi yo. Jezi pa tap kloure si pat gon Jida. Ah si w vle di amèn, e si w vle. Fòk te gon Jida nan mitan 12 yo. Nou kont jodi a nou pa tap konn kote nou tap ye, pa tap gen limanite, nou pa tap la si pat gon Jida. Nou pa ka èn, m pa, m sèl, m se sèl moun, kòm m gen chen m rele chen an Jida, men nou, nou ta sipoze fè pitit nou rele Jida wi. Nou ta sipoze fè yon timoun nou rele Jida. Mwen menm kòm m gitan gon chen m rele Jida deja, m pa pral bay non. Hein? Jida san S. Èske w la? Paske san Jida nou pa t ap gen limanite. Fòk te gon Jida. Nou p ap ka libere san ènmi. Si w vle rive lwen, si w sispèk ou pa gen ènmi, peye moun pou vin ènmi w. Paske tant ou gen ènmi e tant w ap avanse. Paske moun ki ènmi w lan, l ap veye tout sa w ap fè l kite. Li vin anreta, epi ou menm w ale. Leve men w di glwa. Kriye alelouya glwa. Nan dimansyon ke m ap travay la, mwen menm, Depi w wè m leve maten, m pa jwenn yon moun k ap pale m mal, m pa alèz. M pa byen. Sa ki fè m viv pi byen se lè m jwenn de twa moun sou Facebook la k fè yon vye kòmantè sou mwen. Sitou lè se moun legliz ki pale m mal. Ou wè lè se yon moun legliz ki fè yon kòmantè negatif sou mwen, m santi m jwenn, oh m ap tou rich nan jou a. Sitou si se yon pastè, se yon dyak legliz, yon dam misyonè ki fè yon kòmantè negatif sou mwen, m alèz. Jounen m pase byen. Aprann sa, tant yo pale w mal, w ap fè pwogrè plis, tande. Tant y ap kritike w, se tant w ap avanse plis. Kite yo. Otomatikman ènmi w nan kòmanse atake w. Retire somèy li. Lapè avè w. Retire somèy moun k ap veye w la. Pa ba l tan pou l dòmi. Poste, ouvè kò w, kale kò w, ri. Pa ba l tan pou l dòmi. Pa ba l tan pou l gen tan pou l reflechi menm. Ranfle kè l. Abiye, sòti an yo pa legliz. Chak jou sòti. Pa legliz. Ye! Chanje dimansyon foulay la chak jou leve w abiye w byen w sòti. Ou sòti ou chache yon kote w chita, ou pran yon ti tan ou tounen lakay ou. Anfle kè w. Gade, depi w sispèk ou gen moun k ap ki pa vle w avanse, pa ret chita nan kwen pou li. Pa mare figi w. Pa met bagay tris sou stati w. Pote bagay kote kè w kontan, kote w an jwa, kote w ap fete. Depi yon kote w konnen gon fèt antre kò w ladan l floup. Hola!